Gen anpil moun k ap poze m kesyon kisa ki œuf clair la oubyen gwosès nan anbriyonè a. Ebyen nan videyo sa mwen pral esplike nou kisa l ye, kisa ki koz li e kòman nou ka dekouvri ke nou genyen yon œuf clair oubyen yon gwosès nan anbriyonè. Toudabò nou tout konnen pou yon fi tonbe ansent fòk li ovile e yon gason k ap pote yon spèmatozoyid, kote ovil la avèk spèmatozoyid la pral rankontre nan twonp fi an, li pral sibi sa nou rele yon fegondasyon e de la gen yon seri de divizyon selilè ki pral fèt pou fòme yon nouvo kò ki rele anbriyon. Anbriyon sa li menm l ap gen pou l transkouri tout twonp la e ale enplante l nan matris la kote gwosès la li menm li pral evolye jiskaske l rive nan tèm li ou akouche. Apati de fegondasyon an, nou konnen gen anpil sentòm de gwosès ki pral kòmanse rive e diferaman ka fi an. Dèfwa se vomi l ap vomi san rete, gen somèy, noze. E sa ki pral plis sispèk lan, se lè ou vin wè ou pa wè règ ou. Ou pral fè yon premye tès yo vann nan tout famasi yo ki se tès irin nan. Ou pral wè li bay 2 ba, donk ou konfime ke w ansent. E lè w pral rive ka doktè, kòm doktè pa twò fye tès irin nan, tès rapid sa, yo pral fè yon tès beta HCG nan san w, pral di klèman tou ke ou ansent. Men sa k pral vin pase ki fè w pral vin dekouvri œuf clair sa, se lè yo pral fè premye sonografi an pou ou, yo pral wè ke sak jestasyonèl la, li nan fòm li, l ap evolye, men li pa gen okenn anbriyon ladan l. Se sa ki œuf clair oubyen gwosès non anbriyonè la. Kisa k pase? Divizyon selilè ki pou ta fòme anbriyon an, li stope nan wout. Ebyen, la pwoblèm nan kòmanse. Poukisa li stope? Poukisa kounye a gen œuf clair oubyen gwosès non anbriyonè? 70 pousan dè ka, se yon pwoblèm kwomozomik. Nou tout konnen ke imen yo, nou gen 23 pè kwomozòm e ki pral bay 46. Anpil fwa konn gen moun ki fèt avèk yon ti anòmali nan yon kwomozòm, swa yo gen youn an plis, oubyen yo gen youn an mwens, oubyen gen yon moso nan youn ki sòti. Chak gen non pa yo. Youn nan pi komen nou konnen se sendwòm de Down, sa nou rele moun yo mongòl lan. Se yon defo ki genyen nan kwomozòm. Yo rele l trizomi 21 tou, paske nan kwomozòm 21 an, li parèt 3 fwa. Sa a se yon lòt tèm. Ebyen, kò nou, anpil fwa, lè divizyon sa a fin fèt, kwomozòm sa yo ap fòme, lè yo wè li sanse pa konpatib avèk lavi, paske se pa tout anòmali kwomozomik ki konpatib avèk lavi. Gen k ap fèt tou mouri oubyen yo tou mouri depi nan vant, ebyen kò w konprann ke li pa vo lapèn pou kontinye evolye gwosès sa, li stope l. Ebyen sa pral bay œuf clair la. E anpil fwa, m sot di 70 pousan, ebyen gon 5 a 10 pousan se fi a ki genyen yon pwoblèm. Tankou pa egzanp, se yon enfeksyon ki pa janm trete, se yon anòmali nan matris li, keseswa li te fèt a tout anòmali a oubyen se yon chiriji li te fè ki andomaje matris la, sa konn rive. Ebyen, kounye a la nou pral di, kisa nou ka fè pou debarase nou de œuf clair sa oubyen gwosès non anbriyonè a piske l p ap devlope ankò? Ebyen, anpil fwa tou, kò nou, li debarase l de li pou kont li pa sa ke nou rele fos kouch oubyen yon avòtman espontane. Men gen fi tou, se yon medsen ki oblije asiste l pa de medikaman pou ede li dilate kòl matris li e pèmèt ke œuf clair sa oubyen sak vid sa sòti. Gen rès pousan yo, pousantaj lan ke doktè pa ka bay ankenn rezon ki koz ou rive fè œuf clair sa oubyen gwosès non anbriyonè a. Ebyen, se la nou menm Ayisyen, Imedyatman moun nan gen yon èf klè, vant li ap gwo. Sitou toujou, vant mwen fin ap gwo, epi tou apre sa m wè l rete l desann ankò, apre sa l remonte ankò, li redesann ankò. Ebyen moun sa yo, se yo menm ki souvan panse yo an pèdisyon, yo gon bagay k ap bat nan vant yo, e vant yo ap gwo, li pa fè, ebyen kounye a la yo menm yo panse se yon moun k ap fè yo yon bagay, se petèt yon fanmi, eksetera, pe enpòt moun yo panse. Se yon gwosès non anbriyonè, se yon èf klè ke sa ka rive nenpòt fi. Kounye a la, se lè li ap repete, li ka souvan kòmanse ap panse a pwoblèm yo. Men kòm nou bay rezon yo deja talè a, ou ka wè poukisa, e si se enfeksyon ou bat pou trete l, si se yon anomali, nou ka wè kòman sa ka ranje, eksetera. Men pa panse se yon pwoblèm ke tèl moun gen avè w, donk li al aji sou sa pou fè w pa ka fè timoun. Donk m panse kounye a nou klè sou kisa ki èf klè, gwosès non anbriyonè a, e se pa.